Chers concitoyens, chères concitoyennes, au seuil de notre prochaine révolution, moi-même, Amos Dubois-Rand, brigadier révolutionnaire classique, moi interpellé par un sentiment d'appartenance, un sentiment du patriotisme, pou m vin di n sa mwen pral di nou la. Jean-Claude Duvalier, avan l mouri, li di nou se pa ni euro, ni dola k ap sove Ayiti, seule la conscience nationale. Frè m, sè m, moman rive pou sa ki di yo te divalyeris makout, bay lanmen a sa ki rele Lavalas opozisyon, a sa ki rele Tèt Kale PHTK, e nou wè chak jou k rive peyi a se bak l ap fè. Au seuil de ce grand jour que la jeunesse haïtienne attend depuis la nuit des temps, èske nou aksepte nan jou k ap vini la pou kraze brize nan peyi n, timoun pa ka al lekòl, machann pa ka vann, moun ap tonbe kou vè nan vyann, pou nou aksepte bòt lame dominikèn rantre sou peyi sa? Kisa Toussaint Louverture, Dessalines, Capois Lamò, Pétion, Boyer, Rigaud pral di nou? Kesyon politik po wouj, po jòn, tèt siwo, tèt grenn, moun anwo, moun anba, nou wè l pa pote rezilta. Konsitwayen, konsitwayèn ayisyen, moman an rive pou nou fè yon tèt kole, yon chita pale, pou nou mete tout kontansye yo nan panye a e pou nou kapab lave rad sal la. Nou se Ayisyen, se nou ki te fè la Butte Charrier, se nou ki te fè Bwa Kayiman, se nou ki te fè le Congrès de l'Arcahaie e se nou ki te fè la guerre de l'indépendance. Où sont passés les efforts de nos héros? Je m'adresse personnellement au président de la République. Vous êtes le président, notre président. Met kanson nan twal ou. Kesyon di w ap bat lestomak ou, sonje byen, le jeu démocratique, nou mande fòk li respekte. Men soyez intelligent, monsieur le président, pou kapab pran responsabilite w. Vous êtes à la tête de ce pays, de l'État. À vous de prendre garde. Je m'adresse à l'opposition politique de mon pays. Depuis la nuit des temps, se voye ale, se koudeta, se tranzisyon. Men pa janm gen solisyon. Poukisa? Paske le problème a été mal posé. Jodi a mwen envite n pou nou fè yon depasman de swa, pou nou aksepte san rankin, san vanjans politik, san ògèy, e konsa l'histoire va témoigner et les générations futures témoigneront en votre faveur qu'il était une fois vous avez tenté de sauver le pays. Jeunesse de mon pays, à vous. Sachez que vous n'avez pas de leader, vous avez que des vedettes politiques. Prenez garde, soyez le gardien de la République. Ann pwoteje sa ki merite pwoteje. Tiye, kraze brize, pa pote siksè nan ekonomi nou. Ekonomi nou rabese, chak lè lapli tonbe, se rad mare. Kote oparavan nou te konn al pran plezi de luxe, de loisir, jodi a lè dlo Matisan ap desann, manman pitit mare ren. Vous autres Haïtiens, la société haïtienne, cessez d'être complices. Fè tande vwa nou. La majorité silencieuse, fè tande vwa nou. Pa kwaze men w, paske silans ou va rann ou konplis et coupable. La communauté internationale, donnez-nous la chance de choisir, donnez-nous la chance de dialoguer entre nous, sans pression, sans intimidation. Bout bòt dominiken p ap rantre nan peyi Desalin nan. E mwen menm Amos Dubois-Rand kòm brigadye, n a pral pase an aksyon si klas politik nou an, si chèf leta, si leta peyi nou ta kite sa ke fèt, e m envite tout moun, tout brigadye pou nou pase an aksyon à la défense de notre territoire. Tel a été mon message. Merci de m'avoir écouté avec fidélité et sincérité. Amos Dubois-Rand, brigadier révolutionnaire, le rassembleur. Merci.